jis rele w la, se pou m pale yon bagay ansanm avè w ki vrèman enpòtan. E, vrèman? M pa konnen si sa ap deranje w, si w te okipe osi. Non, m pa okipe non. M te nan lari apèn m vin fè yon ti chita epi telefòn m sone epi w rele m. Ah, ok. Bon, sa vle di m rele w la, e plizyè fwa, detanzantan m ap wè w, ou vrèman rive sou mwen. M renmen w anpil. M renmen fason w. Vrèman? Bon, e kòm moun pa konn rayi moun, Bondye, pou Bondye mete kreye oubyen mete lyen kreye nou tout, se pou yonn renmen lòt. Ya, m ka konprann sa, men ou pa yon timoun piti, ou byen wè de kisa m ap pale a. M gen yon pakèt bagay k ap pase nan tèt mwen, m di ban m rele w pataje ansanm avè w. Ok, tankou kisa yo ye? Tankou kòman nou prale pou nou sove, kòman n ap prepare avni nou, tout sa. Bon, e se te sa m panse a. Aprè sa, sa se mennaj ou an? Wi, li menm wi. Oh, ok. Nan lakay la nou te nou t ap pale de pwojè ke nou genyen. Ah, ebyen, ok, se anpil enpòtan. Wi. Aprè sa, sa w regle menm? Jis poze m. Kounya lekòl fè. Ki kwè mennaj mwen an se zanmi? Wi, li se zanmi m. Men sa pa ka enpeche si m gen yon lanmou nan kè m pou m pa ka degaje l avè w. Vrèman? Ya. E kòman ou pral jere amitye w menm sa avèk zanmi w lan ki se mennaj ou an? Oubyen kòman ou pral santi w? Malgre m konnen l p ap osi fasil, men depi w renmen m, mwen renmen w, m rete kwè nou ka rive lwen. Èske w panse se yon bagay k ap fasil pou mwen? Piske m gentan fè chwa de zanmi m deja. Vrèman. Kòm tou, ou gen dwa pa renmen m tou. Si w pa renmen m tou, ou mèt di m sa, ou mèt vini dirèk. Jiska mentnan, ou pa tande mo pa renmen soti nan bouch mwen non. Non, paske m wè w ap pase plizyè chemen. Dayè depi w gen, mwen m gen yon lanmou nan kè m pou ou k ap degaje, men m pa konnen pou ou menm, sa w panse. Pwoblèm ki gen la, se ke mennaj mwen an, mwen renmen l anpil. E se zanmi m li ye. Sa pral mande anpil matirite bò kote pa w pou jere amitye w ansanm avèk zanmi w an ki se mennaj ou. Bon, m ka rete kwè sa wi, men m rete kwè vre, vrèman ou renmen l kòm mennaj ou, men ou gen dwa jwenn yon kalite nan mwen ke ou pa jwenn nan li. Wi, ki fè ke m pa kwè non. Ou pa kwè? Ebyen, eseye pou wè. Paske tout kondisyon reyini bò kote pa l. Bon m di w, sa gen dwa toujou reyini, ou gen dwa toujou gen lanmou pou moun nan, bagay sa yo. Imedyatman ou jwenn yon lòt moun ki renmen w nan yon nivo, bon, anfen, ou gen dwa vin jwenn yon bagay ke ou pa t janm jwenn nan lòt mennaj ou te genyen deja. Vrèman? Ya. M kwè nan sa w di a. Wi. Men sèlman m pa ta swete aksyon pwouve lekontrè. Non. Sa ka rive yo fout di yon bagay epi aksyon pwouve yon lòt bagay. Non, ou pa bezwen met sa nan tèt ou. Paske si w wè m ka jwenn nimewo telefòn ou jounen jodi a, m arive vin lakay ou, m vin pale ansanm avè w, se paske m renmen w. Si m pa t renmen w, m pa t ap janm fè tchèk pou m jwenn kontak ou, pou m arive lakay ou jounen jodi a. Ok. M gen yon kesyon pou ou, sa p ap deranje? Bon, m pa konnen. Si m ka reponn li, m ap reponn. Si m pa ka reponn li tou, m ap kite l. Ok. Èske ou pa gen mennaj? Non, m poko gen mennaj. M gen moun k ap pale ansanm avè m, men se tankou yon mennaj kote m poko gen. Non, paske m santi w reponn, m santi ke w ban m repons sa a tout yon enkyetid. Kòman? Non. M serye. E mwen vle w pwomèt mwen yon bagay. Pwomèt mwen ke w pap deranje mennaj mwen an nan yon relasyon. Mennaj? M pap deranje l. Nan anyen. Kwè m. Non, vrèman, si w renmen m vre. Kanmenm, m panse lè w wè l sou wout ou, mwen pral fè de bagay tankou di takinen l, prèske l si tout sa. M pa yon moun paske ke m te ka gen dwa yon ti jan ralanti, men m pa yon moun konsa non. M gen dwa toujou gen menm amitye m te gen ansanm avè l lan. Bonswa, kòman ou ye? Mwen anfòm wi, ou menm? M pa janm wè w. Mwen la wi, mwen jis Mezanmi. Konsa w fè l menm? Kòman? Bon, m pa wè w. Depi dènyèman vre nou pa wè non, lè nou te kwaze nan wout la. Sa w regle menm? Mwen jis poze m cheri a, e ou menm, sa k ap fèt, kòman mennaj ou ye? Bon, e m gen yon bagay ke m pral regle andedan la, kòm l ap ta, m pa konn si w prale, m pa konn si w ap disponib. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. M rete kwè m ap kwaze w pi fasil kounye a. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Gato poze. Apa m poze sou jenòm nan. Hey, genlè maji a bon. Maji a genlè bon. E sa m konnen kòm Besti m te voye m kay manbo sa, li di se yon bon manbo. Genlè se pa manti non. Antouka, m byen kontan. Pati, e rèn nan ye? Non, li genlè nan leve. Kòman fè je bagay sa la? Bon, mwen jis rele w la, se pou m pale yon bagay ansanm avè w ki vrèman enpòtan. Vrèman? M pa konnen si sa ap deranje w, si w te okipe osi. Non, m pa okipe non, m te nan lari apèn m vin fè yon ti chita epi telefòn mwen sone epi. Ah, ok. Bon, sa vle di m rele w la, e plizyè fwa, detanzantan m ap wè w, ou vrèman rive sou mwen. M renmen w anpil. M renmen fason. E pwòp zanmi mennaj mwen di m ke l renmen m. Bon, de tout fason, w ap jere sa. Ke mwen tande non. M pral gad si m ka chanje. Non, ki kote w pral la? Mwen nan biznis mwen prale w. M pral chache yon bagay nan men moun la ou talè la rele w pou m ka al nan biznis lan. Lakay ou soti? Wi. E pa bon, sanble moun ki sot kay kèk minit. Non, non, m pa menm soti. Mwen se lakay mwen te se kouche m kouche lakay la la, men m pa soti pou mwen. Ou kwè sa? Paske m pa wè w sanble avèk moun ki te lakay ou, ou sanble avèk moun ki sot lakay. Non, non. M soti lakay la epi m desann. Jis bay la nan apre m ap fè dlo. Fò m ka jwenn nan li. Bon, ok. Fè gen, fè gen. M pa gen anyen non. Kon solèy la. Solèy la pa pran. Ah, ok, m ap tann ou. M pa pran pi vit la.